se, pou m kapab di, pwolonjman lekòl medsin nan. Se te lòt bò a nou te ye, men jodi a, y ap fini bò isi a definitivman. Epi la egalman, gen sal diseksyon pou medsen yo kapab travay. Donk, se aktivite sa a nou ap òganize maten an. Bon, se kote ke w ap kapab jwenn medsen yo pou travay sou kò imen. Kò imen, donk, ap genyen de kadav ki kapab dispoze pou yo kapab fè pratik. Ou konnen se son de medsen, donk jis pou nou ba yo yon bagay konplè. Si nou pa ta genyen li, n t ap al oblije lwe yon lòt kote. M pa konnen si w wè gen nesesite a, men ann Ayiti pa gen lopital. Donk se sa ki ap lan tèt nou, pou nou ta kapab gen yon bon lopital de renon, yon lopital ki kapab, nenpòt moun kapab al ladan l. Kòm nou wè isit nan peyi nou, depi moun nan te majistra oswa kazèk, si l malad, se lòt bò dlo pou l ale. Donk m pa menm bezwen pale w pou prezidan avèk senatè. Donk n ap fè, nou mande Bondye sa pou l pèmèt nou gen yon lopital, e lopital sa li kapab pran tout kouch, tout moun ki dispoze, ki malad, ou p ap bezwen ale de lòt kote pou al pran swen, men w kapab pran swen lakay ou. Inogirasyon nou ap pale, se sal kote e medsen yo ap vini nan sal de klas, plis sal yo genyen dèyè a pou diseksyon. Nou kapab gen chans pou vizite l toutalè avèk Mèt Flanèl. Prezans mwen la a jodi a, se ke Pastè Bata fè yon bagay ki trè enpòtan. Mwen menm, mwen vin pote soutyen mwen, vin pote prezans mwen pou m ankouraje l kontinye fè sa l ap fè a. E nou envite tout lòt lidè kretyen yo, moun ki gen mwayen yo, moun Bondye fè gras pase ansanm avèk yo, pa pran lajan peyi a pou n al envesti l Sendomeng, pou n al envesti l lòt kote, men kreye dè choz, mete inivèsite, mete lekòl pwofesyonèl pou jèn yo kapab santi yo gen espwa, yo pa bezwen pati, yo ka vwayaje yon jou, men yo pa bezwen ap chèche pati tout lajounen pou yo kite Ayiti. Donk, bravo pou pastè Gérald Bataille, li prale, l ap avanse, men l vle kite dè choz solid ki kapab itil peyi a demen.